avèk mwen nan estidyo a la, twazyèm jounalis ki te ale nan fe sa e ki rive chape, se William Vil, ki se kameramann, montè, men tou jounalis ki te travay pou Scoop FM. Mwen t ap travay pou Scoop FM, apre sa, m al travay pou RL Prod. RL Prod. Sa RL Prod la vle di? Alò, se yon medya an liy, Ronald Lejeune Production. Ok. E ki travay nou fè an liy? Alò, nou bay enfòmasyon, tout kalite de enfòmasyon. Donk, ou te fè pati de, ou te ansanm avèk 2 lòt konfrè sa yo ki pèdi lavi yo, John Wesley Amady ak Wilkens Louissaint. Gen youn k ap travay pou yon radyo yo rele Écoute FM nan Monreyal. Wi, Amady. Amady k ap travay pou li. Amady. E Louissaint? Louissaint li menm l ap travay pou Kesnel Dorléan, ki se yon medya an liy tou. Kesnel Dorléan? Ya, se yon medya an liy. Ok. E Evenman terib sa, li pase yè? Li pase yè mat, yè anviwon 11 è konsa. Alò fòk mwen di w, mwen te reyalize yon repòtaj anlè fe sa, aprè m te fin tande yo tiye pitit Dany Toussaint an, kidonk mwen di bon, fòk mwen mennen pwòp ankèt pa m pou m konnen kiyès egzakteman ki tiye Dany Jerry Toussaint. Epi mwen mennen ankèt, mwen mennen ankèt, yo di m se Ti Makak. Mwen chache tout mwayen pou m rive kot Ti Makak, e finalman, m te rive jwenn Ti Makak. Lè m rive m jwenn Ti Makak, Ti Makak la, chèf gang ki nan Laboul 12 la? Anlè fi sa. Lè m jwenn Ti Makak, m di Ti Makak, bon, enfòmasyon ta fè kwè se ou menm ki tiye Dany Jerry Toussaint, ki sa w kapab di de dosye sa a? Ti Makak di m, bon, yo di se mwen k tiye l, enfòmasyon fè kwè se mwen k tiye l, men malerezman se pa mwen menm. Bon, se sa k fè, lè m fin fè repòtaj la ansanm avèk Ti Makak, mwen rapòte sa Ti Makak te di m, epi mwen te tante yè pou m te jwenn klan advès la, an palan de nèg Toto yo, paske mwen menm se nèg Boutilye, anpil nan nèg yo konnen m, otomatikman m fin fè yon repòtaj avèk Ti Makak ki di m se pa li k tiye nèg yo, li eksplike m nan zòn kote yo tiye Dan Jerry Toussaint, li di m se nèg Toto yo ki gen menmiz sou zòn sa a. Kounye a. Lè w di nèg Toto, èske se yon gang Toto genyen oubyen se nèg ki nan sekirite Toto? Toto gen yon lame anlè a. Yon lame ansanm avè l anlè a. Anba tout raje a, nan tout blòk li yo, se yon lame Toto gen avè l anlè. E lè m fin jwenn enfòmasyon, enfòmasyon fè kwè, daprè Ti Makak, se pa li menm, se nèg Toto yo. Yè, mwen deside al jwenn nèg yo pou m di mesye, men sa m tande. Mwen reyalize yon repòtaj, e nan repòtaj mwen an, m te di mesye, mwen disponib e dispoze pou m tande nou, pou m vin jwenn nou. Donk, ou pa t fè ekilib la odepa? O depa. Ou te pran tou lè de son klòch yo? Pa t gen posiblite o depa. Pa t gen posiblite. Ou pa t ka ret tann? Se pa pa t ka ret tann. Avan w te difize? Se pa pa t ka ret tann. Pou mennen yon, pou rive jwenn yon chèf gang oubyen antre nan yon geto, li pa osi fasil. Gen anpil, anpil demach ki pou fèt e pafwa ou gen dwa rantre anpil pwoblèm. Yè maten, mwen pran wout la pou kont mwen. M sot lakay mwen pou kont mwen, m di m pral jwenn nèg Toto yo, paske se yo menm ki gen kontwòl blòk sa a, kote pitit Dany Toussaint an mouri. Epi pandan m desann machin nan wonpwen Dezire a, m ap kontinye desann, m jwenn Amadi avèk Wilguens, yo pase sou moto. Epi m rele Amadi, m di Amadi kote w prale? Amadi di m li pral kote yon notè anba Dezire. Li di m e ou menm kote w prale? M di monchè, m te fè yon repòtaj anlè ak Ti Makak, m pral fè ekilib la, m pral wè lòt nèg yo. Kounye a Amadi di kyèt men ou gen kran men nou al anlè a. M di bon, konnen jounalis lan e konsa l ye. Kounye a m di misye mwen menm fò m jwenn sa m bezwen kanmenm. Pandan n ap pase nan liy bò nèg Toto yo, m di Amadi avèk Wilkens, zòn sa s on zòn sansib li ye, s on vale ann ale rapid. Epi Amadi t ap site non Ti Makak, m di non, pa site non Ti Makak pase zòn sa sansib. M bay misye yon modpas, m di wè, lè w nan plizyè klan, gon jan pou pale, paske nèg yo ka pran w pou lòt bagay. M di ann di jwè a pito olye n ap di Ti Makak, Ti Makak pase nèg yo, yo pa bezwen konnen si se jounalis ou ye. Epi menm moman n ap desann, mwen menm mwen devan, m ap avanse, lòt de nèg yo, Amadi, Wilkens, epi n ap mache. Epi lè n rive nan galèt grenye a menm, epi m di a Madi Wilkens, ann avanse paske la a s on zòn frajil, paske se tou prè a nèg yo te tiye pitit Dany Toussaint an. Nou nèke met pye nou nan galèt la, menm kote a nèg Toto yo vide bal sou nou. Ou si se nèg Toto yo? Wi. Paske distans pou m rive kot Ti Makak, m ap fè anviwon 2 zèdtan ap mache a pye, m ap monte mòn. Ou di Toto gen yon lame anwo a. Se yon lame yo gen anlè a. Men, e Ti Makak la pa gen yon lame? Ti Makak tou nèg yo gen nèg anlè a. Li gen nèg, li gen sòlda avè l. Men distans kote Ti Makak ye a, nan zòn kote m te ye a, m ap mache distans sòti Kafou Laboul pou m rive Fèmat a pye pou m jwenn Ti Makak, pou m jwenn baz Ti Makak. Kote m te ye a, pou m rive nan baz Ti Makak, m ap mache distans Kafou Laboul pou m rive Fèmat. E nan blòk kote m ye a, m anba Taraz, m nan blòk Toto a. Nan blòk nèg Toto yo. Ou wè, èske w wè ki moun ki tire sou yo? Nèg yo ap vide bal sou nou, menm kote y ap vide bal sou nou an, mwen menm m di Amadi, Wilkens pa kouri, kanpe la! Mwen menm, mwen se yon inisye a la spiritualité. M konnen lè m an danje gen bon danje kòman pou m mete tèt mwen nan yon sèk de pwoteksyon. Menm kote a m tante pwoteje lòt nèg yo. Te gen yon rivyè dlo bò kote nou an, m rele Amadi! Amadi Wilkens, avanse vin jwenn mwen! M ap rele nèg yo pou m wè kòman m te kapab ale an ak yo. Epi menm kote a, bal ap vide sou nou. Mwen menm, pandan bal ap vide sou nou. Men ou pa pran ou menm. Kounye a m di Amadi, vini, Wilkens, vini, kou pa kou, vin jwenn mwen. Epi bal nèg yo pran presyon, nèg yo pa gen menm fwa ansanm avè m, menm kapasite. Nèg yo kouri. Pandan yo kouri, m bese nan rivyè dlo a, m fè sa pou m fè. Lè m gen konesans mwen, m nan raje a. Pandan m nan raje a, m ap pran souf. Men yo gentan mouri? Yo poko mouri. Nèg yo poko mouri. Kounye a la, nèg yo ap ba nou bal, nèg yo ap ba nou bal, y ap bay nèg yo bal, tire dèyè nèg yo. Mwen m kote m ye nan raje a, Amadi ap rele m, Amadi nèg kounye a nèg Toto yo kòmanse desann, y ap tire sou nou zam full otomatik. Kounye a la mwen menm, pandan m anba raje a, lè m vin voye je m m wè nèg yo ap desann, nèg yo ap mache pran nou. Yo kòmanse ap vide bal sou nou. Kounye a la mwen menm, m te vin hors danger, men Amadi avèk Wilkens, lè m rele yo pou yo vin jwenn mwen nan rityèl m t ap fè a pou m te tou ale avè yo, malerezman yo te pè, yo pa t ka vini. Epi, m pran mòn nan pou mwen. Lè m pran mòn nan, m ap koupe mòn, m ap moute. M vin tonbe Piwon. M jwenn yon ti granmoun, m di ti granmoun nan, m se yon jounalis. Li di èske se dèyè w yo t ap tire a? M di wi. Li di m pa rete, ale. Epi m travèse, m di l gen 2 jounalis dèyè a, si w wè yo, di yo men ki kote m fè. Lè m rive, m jwenn yon bann lòt moun. M te jwenn kazèk Piwon an. Epi menm kote a, m chita, m poko ka pale. Aprè yon 10 minit, m pran telefòn mwen, m rele Amadi. Telefòn nan sone san repons. M rele Amadi ankò. Lè m rele Amadi, Amadi di, Wilman, nèg yo pran nou. Nou a nèg yo la. M met telefòn nan sou wotpalè. Kazèk Piwon an, tout lòt moun yo nèt yo anfas mwen. Yo tout ap tande konvèzasyon an. Dat sa potko mouri? Amadi potko mouri. Nèg Toto yo touye Amadi avèk sanfwa yo. Donk, li di ke yo pran yo vivan? Yo pran Amadi. Yo pran Wilkens, nèg Toto yo. Lè yo pran yo, m ap tande tout konvèzasyon nan telefòn paske m rele Amadi pou m ka konnen kisa pou m fè. Epi Amadi di, Wilman vin non, vin pale a nèg yo. Nèg yo pran nou wi. Epi m ap tande nèg yo k ap pale avèk Amadi. Amadi di, mesye, m pa bandi, se jounalis nou ye. Se yon repòtaj nou vin fè nan zòn nan. Nou pa bandi. Wilkens, tout nèg yo ap pale avèk nèg yo. Amadi di, se nou 3 ki te ansanm. Lòt jounalis la fè yon kou, li kouri li menm. Pa tiye nou, nou pa bandi, pa tiye nou. Epi menm kote a, nèg Toto yo, yo pase full otomatik sou Amadi avèk Wilkens. Pandan m nan telefòn nan, m ap tande nèg yo k ap bay nèg yo bal. Ou tande bri bal yo? M tande bri bal yo, m di, tout moun yo bò kote m, m ap tande bagay la jan bagay la ap pase. Epi lè nèg yo fin tire Amadi, kominikasyon koupe. Mwen rele Amadi. M rele Amadi. Lè Amadi te gen tout afè l sou li, valiz li, Wilkens, tout nou, tout nèt te gen kamera nou, mikwo nou, tout afè nou nan men nou. Epi, lè nèg yo fin tiye Amadi, kounye a la mwen menm, kounye a moun nan zòn yo, moun yo di m m pa ka ale. Kounye a la paske nèg yo kadriye espas la, nèg Toto yo tèlman anpil, m pa ka sòti. Nèg Toto yo anba, yo anlè, yo tout kote. Y ap mache chache m, yo di se 3 jounalis, fòk yo jwenn lòt la. Paske si yo pa jwenn lòt la, lòt la pral di kiyès ki tiye nèg jounalis yo. Menm jan nèg yo te di yo tiye Dan Jerry Toussaint, Epi yo lage l anlè a, yo di se nèg Ti Makak yo. Kounye a Ti Makak di, se Toto k ap plede vin pran tè ti malere yo anlè a. Kounye a yo menm, yo oblije regwoupe yo ansanm, se pitit zòn nan yo ye, yon fason pou yo pwoteje tè yo, paske Toto ap plede vin pran tè yo. Yon moun gen dwa prete yon ti monnen nan men Toto, epi Toto nèke vini, li di li te vann ou tè a, epi l pran tè a nan, ou te vann li tè a, li pran tè a nan men w. Nèg yo te gentan mouri. Yo te gentan mouri. Men kòman w fè pou soti lòt bò a? Finalman, w dòmi anwo a? Finalman, pou m sòti, se moun zòn yo. Yo ban m lòt rad. Yo fè m chanje rad sou mwen. Yo sere m on kote. Lè yo sere m on kote, kazèk zòn nan ap fè demach pou mete m deyò paske m pa ka sòti. Tout kote pou m ta pase, nèg Toto yo kadriye zòn nan nèt. Nèg Toto yo pase, yo moute tout anlè Belou, y al sène Ti Makak tout anlè a, nan tout zòn nan. Men mwen menm, objektif mwen, se nèg Toto yo m ta pral bay mikwo. Se nèg Toto yo m ta pral jwenn. Paske Ti Makak te gentan di, se yo menm ki tiye. Men kounye a, lefètke w vin pale nan radyo, ou di ke se anwo a w rete, ou se moun Boutilye, ou di se yo menm ki touye 2 konfrè yo. Se yo menm. Se yo menm ki tiye jounalis yo. Ou pa kwè ou vin frajilize tèt ou? Lavi m sou kont Toto. Fanmi m, tout moun sou kont Toto. Paske yo nèg yo, Amadi di nèg yo se jounalis yo ye. Nèg yo tande, yo wè badj nèg yo, yo wè kamera nèg yo, yo jwenn tout bagay, pyès nèg yo sou yo. Èske yo rekipere materyèl sa yo? M pa konnen si yo rekipere yo. Ou pa wè kò yo ou menm? M wè se lòt zanmi, lòt konfrè jounalis ki voye foto yo ban mwen. Men tout sa ki te sou nèg yo, gon seri de bagay, M pa konnen si yo jwenn yo. Men yo di se jounalis m ap tande moun nan zòn yo temwen telefòn mwen sou otpalè y ap tande tout bagay. Malgre sa, nèg yo tire nèg yo. Non, pa gen anyen ka, kèlkeswa erè yo ta fè, pa gen anyen ki ka jistifye pou yo retire lavi yo. Pa gen okenn anyen ki ka jistifye sa. Anyen, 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 absoliman anyen. Men kounye la, si m konprann byen, ou pa ka retounen lakay ou? M pa ka tounen lakay mwen. M pa ka tounen lakay mwen. E pou m Men èske ou fè deklarasyon nan lapolis? Èske ou alète lajistis? Avan m vin la, m desann nan direksyon jeneral lapolis la, m pase dcpj, m gentan fè tout deklarasyon m, otomatikman m sot dcpj, se premye fwa m pale. Wi, men èske dcpj, ki mezi yo ap pran pou ou, pou pwoteksyon? Yo tande m, yo di m toujou rete a kouvè, men mwen menm piske m konnen nan moman an la a, m pa ka tounen lakay mwen. Toto li menm, li gen nèg tout bò lakay mwen. Donk se Toto akize dirèkteman? Se nèg pa l yo menm ki pran l. E se menm nèg sa yo k ap mache chache m. E nèg sa yo k ap mache chache m. Paske yo di se sèl mwen ki ka eksplike kòman bagay la pase. E kote nou ye a, nou pa t reprezante yon menas pou nèg yo. Nou pa t nan blòk Ti Makak ditou. Ti Makak anlè Fesa, nou menm nou nan blòk Taraz, nan Galèt la, se tou prè nou an. Men èske se premye fwa w ap fè entèvyou a yon chèf gang? Se pa premye fwa m fè entèvyou avèk chèf gang, men se te premye fwa m t al fè entèvyou avèk Ti Makak. Se premye fwa m te monte anlè Fesa. E medya w la, ou di l ap fonksyone sou entènèt? Sou entènèt, YouTube, RL Prod.